Bonjou, bonjou a tout Ayisyen k ap gade nan emisyon sa. Non pa m se Cristiano, mwen se yon pastè. E n ap kontinye meditasyon nou nan chapit 5 nan levanjil Jan, e depi vèsè 37. Pawòl Bondye di konsa, Pap, Jezi t ap pale ak moun, a pèp jwif ki devan prezans li. Papa, Papa ki voye m lan, li menm tou l ap pale an favè mwen. Nou pa janm tande vwa l, ni nou pa janm wè figi l. Nou pa kenbe pawòl li yo nan kè nou, paske nou pa kwè nan moun li voye a. N ap plede etidye sa ki ekri nan liv la, paske nou mete nan tèt nou nou ka jwenn lavi ki p ap janm fini an ladan l. Men, se liv sa a menm ki pale sou mwen. Malgre sa a, nou pa vle vin jwenn mwen pou nou ka gen lavi tout bon an. Mezanmi, obsève, tèks biblik se ekstraòdinè. Obsève, Jezi te di, Papa, vèsè 37 ankò, Papa ki voye m lan, li menm tou l ap pale an favè mwen. Nou pa janm tande vwa l, ni nou pa janm wè figi l. Mezanmi, egziste anpil relijyon, egziste anpil fo dye, bondye etranj, men egziste yon sèl Bondye ki vivan. E se Bondye ki kreye syèl ak latè. E Jezi te di, paske nou pa janm wè figi Bondye, nou pa janm koute vwa Bondye a dirèkteman, m ap di nou nan sans konsa, nan sans fizik. Men atravè Senyè Jezi Kris, nou kapab ale jiska Bondye vivan. San Senyè Jezi Kris, si w ap chache Bondye, e w ap panse ke w ap chache Bondye vivan, men san Senyè Jezi Kris, w ap chache yon fo dye. Èske w konprann sa m ap di w la? Jezi ap di. M ap fè lekti ankò. Nou pa janm tande vwa l, ni nou pa janm wè figi l. Nou pa kenbe pawòl li yo nan kè nou, paske nou pa kwè nan moun li voye a. Sa vle di, si nou pa kwè nan Jezi, si yon moun pa kwè nan Jezi, li p ap ale jiska Bondye vivan kreye syèl ak latè. Yo ale, yo prale devan yon bondye etranj, yon fo dye. Mezanmi, prete atansyon sou sa. Nou menm k ap gade nan emisyon sa, nou menm ki ayisyen, oswa nou menm ki pa ayisyen, men ou konprann lang kreyòl. Petèt, depi w ti kat kat, paran ou, zansèt ou te anseye w, ou swiv yon dye ki se pa Bondye vivan kreye syèl ak latè. Lè yon moun ap sèvi Bondye vivan ki kreye syèl ak latè, e nou sèlman kapab sèvi Bondye vivan kreye syèl ak latè atravè Senyè Jezi Kris, si se pa atravè Senyè Jezi Kris, ou p ap sèvi Bondye vivan kreye syèl ak latè. Men si w ap sèvi yon dye ki se pa Bondye vivan kreye syèl ak latè, premye bagay k ap rive avè w, menm ki w ap konkeri kèk bagay materyèl, anndan tèt ou, ou pa genyen lapè. Ou pa genyen lapè. Ou pa gen kontantman. Nan lespri pa w, ou pa gen kontantman, ou pa gen lapè, ou pa gen lasirans. Respekte lanmò, ou gen lapèrèz. Poukisa? Paske ou pa ap sèvi Bondye vivan kreye syèl ak latè. E si ou ap swiv Jezi Kris, si w ap rele tèt ou kòm kretyen, sa vle di ki otomatikman w ap swiv Bondye vivan kreye syèl ak latè, kreye syèl ak latè. Wi. Men si w ap sèvi Bondye vivan atravè Senyè Jezi Kris, atravè santiman, e se pa atravè lafwa w, atravè lafwa entelijan, lafwa nan lespri, ou ap panse ke w ap sèvi Bondye vivan, men an reyalite, ou ap sèvi tèt ou menm. Malgre ou nan chemen, ou gen yon vizyon nan chemen kòrèk ki Jezi, paske se atravè Jezi ke nou ale jiska Bondye vivan, men petèt ou ap fè konsa sèlman nan bouch. E se poutèt sa a ki anpil moun ki rele tèt yo kòm kretyen, menm ke yo ap kwè nan Bondye vivan atravè Senyè Jezi Kris, men si yo ap itilize yon lafwa sèlman nan bouch, yo ap kwè nan Bondye vivan atravè Senyè Jezi Kris, men menm si sa yo ap mache nan depresyon, yo gen panse swisid. Men, poukisa? Pa gen sans. Mezanmi, se menm bagay. Kijan mwen tou pre yon dife, e m ap santi fredi? Pa gen sans. Si w ap di non, pastè, mwen tou pre, tou pre, mwen kole nan yon dife, men m ap santi fredi, m ap santi frèt, m ap santi fredi. Si w ap di konsa, pa gen sans. Sa vle di ke ou Ou pa prete, ou pa rete tou pre oswa kole yon dife. W ap mache avèg. E se menm sitiyasyon k ap rive sou lavi anpil moun ki rele tèt yo kòm kretyen. Se petèt sa, evalye tèt ou. Fòk nou itilize yon lafwa nan lespri. Kisa vle di yon lafwa nan lespri? Yon lafwa ki ou medite sou pawòl Bondye, e ou evalye tèt ou, se pa evalye lòt moun, jije lòt moun, non, evalye tèt ou si w ap pratike tou sa ki ekri. E mwen p ap di nou sou doktrin lèzòm. Pa egzanp, kisa vle di kwè nan Jezi? Jezi se pawòl, pawòl se Jezi. Pawòl Bondye se Jezi. Sa vle di konsa, si w kwè nan Jezi, e kisa Jezi te di? Jezi te di ki fòk nou bay eskiz lòt moun ki te fè lenjistis kont nou, menm si nou gen jistis, menm si yo te fè lenjistis kont nou, Jezi te di ki fòk nou ba yo eskiz. Poukisa? Paske si nou vle resevwa padon Bondye, ki se pi konsekan, sa vle di ki bagay pi piti, nou gen fasilite pou nou bay lòt moun tou. Men si mwen pa vle bay lòt moun eskiz, ki se yon bagay pi piti devan padon mwen vle resevwa Bondye, si mwen gen vizyon fèmen pou mwen bay lòt moun eskiz, sa vle di ki mwen va gen vizyon fèmen pou mwen aksepte padon Bondye tou. E menm ki ou di ki ou te aksepte padon Bondye, men ou pa vle bay lòt moun eskiz, sa vle di ki w ap mache avèg, e w ap itilize yon lafwa nan santiman. Mezanmi, sa pa vle di ke, pa egzanp, si ou te ale nan yon sèvis pou Bondye, nan kèk legliz evanjelik, ou koute yon mizik, ou te santi yon bon emosyon, sa pa vle di ki bon emosyon ki Bondye te posede ou. Non. Petèt ou te santi sèlman yon emosyon nan kè ou. Gen anpil moun ki santi yon bon emosyon nan legliz, men apre yo soti nan legliz, yo gen lapèrèz respekte lanmò. Sa vle di ki w ap itilize yon lafwa nan santiman. E w ap mache nan twonpe. Menm ki w ap swiv Bondye vivan atravè Senyè Jezi Kris, men w ap swiv li sèlman nan bouch. Se pa nan pratik. E nan bouch li pa itil anyen. Èske w konprann sa m ap di w la? Evalye tout bagay sa yo, mezanmi. Paske, pou nou fini meditasyon jodi a, Jezi te di, Papa ki voye m lan, li menm tou, l ap pale an favè mwen. Nou pa janm tande vwa l, ni nou pa janm wè figi l. Nou pa kenbe pawòl li yo nan kè nou, paske nou pa kwè nan moun li voye a. Kwè nan Jezi, se pa nan bouch, se nan pratik. Pa bliye sou sa. Se pou Bondye beni nou tout. À la prochaine.